mwen menm, m anvi poze kesyon sa pou m mande nou, qu'avons-nous fait de Vertières? Se vre gen yon seri de trivyalite, de yon seri de idyosi ke mwen m ap toujou evite ke pou m pa tonbe ladan l. Men mwen menm yè swa, m vrèman devaste. Pandan la grande dame de la ruelle Chavannes ap fete, yo voye 2 videyo ban mwen, c'était la mort dans l'âme. Si sa k di yo se manti, se grav, trè grav. Men si sa k di yo gen yon pousantaj de verite ladan l, se gravisim. M byen di wi, se gravisim. Dans la vie, il faut toujours éviter d'être trop fataliste. Il n'y a pas de situation sans issue. Il y a toujours une solution à un problème. Il faut toujours espérer. Mais le cas d'Haïti, c'est un cas désespéré. Mwen menm nan jounal sa, m toujou ap preskri moun yo la grandeur. La grandeur, ça se cultive. Il faut toujours avoir la conscience éclairée. On doit toujours se comporter comme des hommes, des grands hommes, mais comme pas des petits êtres. On doit toujours avoir une culture de grandeur. Les grands, lorsqu'ils choisissent les petits comme amis, ils leur imposent des comportements. Mais nous sommes en pleine insularité. Paske si sa k ap pase la a pa tape ògèy nou kòm pèp lib e endepandan, men m ap mande m o final, e kisa, kisa y ap redui nou kòm èt sou planèt sa? Menm tout moun ki frekante m, manm nan fanmi m, yo konnen ke filozofi m nan klè. Le robertisme, ne jamais se plaindre, ne jamais s'agenouiller. E se sa m aprann avèk tout pitit mwen. Pa fui devan responsabilite nou, asime nou, pran responsabilite nou, se responsabilite pa nou ke l ye. Donk, mwen menm pa vle ap vin fè yon diskou, un discours de petit nègre. Men, lè w ap analize yon konjonkti, il y a le dire, il y a le vouloir dire, qu'il faut pas confondre, le dire et le vouloir dire. Paske mwen, m devaste. M devaste, an plèn fèt de la Grande Dame Caraïbe, m toujou sou televizyon an, m ap gade kòman fèt lan ap pase, Brèg ap danse, tout moun, etsetera. Ti Grèg Philippe, etsetera, ap kreye animasyon. Moun fè deplasman vini akonpaye nou, moun ki t ap mande pou mwen yo, nan lè sa yo, m anba dra. M toujou di nou sa, lè sa yo se lè ki fè m potko bay yon premye vire, paske m t ap gade kouman sa ap fini pou Karayib la nan okazyon ni, men donk nou pa t ap wè m, malerezman. M eskize m pou moun ki te vini pou te wè m yo. Epi m pran yon chen priyè, w ap jwenn tout kote tou. M toujou di nou sa, paske gen angajman m ap pran nan peyi a la, Dieu seul sait kisa m gen sou do m kòm fado, kout fil, menas, les derniers jours, n ap touye w kanmenm, etsetera. Gen bagay m pa menm pataje a fanmi m. M ap pran bal mwen ofon avèk anpil prekosyon sa mande. Donk ou p ap jwenn mwen chen priyè nan vèy, nan te, nan kote y ap debouche chanpay, nan mitan plen minuit, ap fè enteresan. Ou p ap jwenn mwen. Sa m deja di nou sa, nou pa byen pèdi tan nou ap chèche m pami mò yo. Lè imaj konferans de près Vitelòm nan rive jwenn mwen yè swa, m devaste. Premyè bagay ke m fè pou m gade konferans lan, se Vitelòm dans son confort. Rien à craindre. Kontrèman avèk Babekyou, lè l ap bay pa l yo, ou toujou wè l ap gade agoch, gade adwat. Vitelòm, ou wè, on ne peut plus rassuré. Li chita sou tab li, sou chèz li, epi l ap bay yon konferans. M ap souliye twa grenn bagay nan konferans lan, petèt nou menm n a al chita, n a tande l. Mwen di, si sa l di yo ta gen 30 pousan verite ladan l, se gravisim, e si se ta manti tou, se ankò grav, se achigrav. Ban m pran twa. Premye bagay Vitelòm di, Vitelòm di peyi a se li. Li nan tout sfè sosyete a. Li nan dcpj. E sa fè mwen di ke fòk nou pran prekosyon pou n pa konfonn le dire et le vouloir dire. Li nan dcpj, li nan direksyon depatmantal yo, li nan menm gran kò lapolis nasyonal lan. Lè l pale, l ap pale de reprezantasyon l. E te gen yon enfòmasyon ki te vin la. E m te pataje l avèk nou, zanmi oditè. E moun Pènye pwobableman ka ban m rezon. Mais je regrette d'avoir raison. Te gen yon enspektè polis nan Pènye e ki te met kanson l nan tay li pou l te mache sou mesye yo pou ba yo sa yo merite. E enfòmasyon yo fè konprann ke se sou demann, egzijans Vitelòm, yo transfere enspektè polis sa, aprè ti mesye yo te fin mouri kay zanmi m nan, nan gravèl li an, Cholzè Chansi a. E bagay la ap bay sou tout radyo. Pa gen yon nòt pou te demanti enfòmasyon an. E Vitelòm esplike kote l ye. Vitelòm fè jenèz Fantom 509 la nan konferans de près yè a la. Si Fantom 509 la ankò egziste, li ta dwe sòti on nòt de rektifikasyon pou peyi a an fonksyon de revelasyon Vitelòm nan. Si yo wè l nesesè. E youn nan bagay ki devaste m, fè tout nwit lan m pa janm dòmi, Guerrier Pierre R, Vitelòm di, le jou n a konprann sa k politik ann Ayiti a, gen yon seri de jounalis ki p ap menm bezwen nan chita fè bri. Nou pa konprann reyalite a. Li di pandan ke y ap vle fè l pase kòm bèt nwa, etsetera, etsetera, y ap negosye avèk li pou manyen tèt li, pou di kite sa, pa reyaji mal, konbyen pou nou ba ou, pou kay li, m tande, yo t al kraze. Y ap negosye avè l. Negosye avè l pou repare l. E pandan y ap negosye avè l pou repare l, sanble negosyasyon yo pa a la pòte l, li depeche avoka l, ki se ansyen dwayen tribinal sivil, se sa? Nan Mirbalè, Mèt Chéry, pou al negosye pou li. Sesi nan Palè Nasyonal Dayiti. Byen ke palè a pa egziste. Men kounye a m konprann pou sa palè sa kraze a. Pè R. Guerrier, nou la? Wi. M kwè Mèt Chéry, Jean Ernst Chéry. Chéry. Mèt Chéry te fè yon premyè negosyasyon. Bawo Mirbalè. Epi Bawo Mirbalè, gen yon lòt negosyasyon, Vitelhomme redepeche Mèt Chéry pou dezyèm awoun negosyasyon an, pou yo repare l prejidis, dega yo fè lakay li. Epi pandan Mèt Chéry ap kite Palè Nasyonal, li di menm nèg yo kidnape Mèt Chéry. Pou m site pwòp pawòl Vitelhomme. Èske Palè Nasyonal pa ta dwe fè yon ti pale avèk nasyon an jodi a? Poukwa pa, avan jounal tout peyi a ta fini? Èske Fantom 509 lan pa ta dwe sòt yon nòt? Sètèn fwa, silans lan konn pale pi fò. Ki n di mo konsa? Donk, depi m fin tande sa, m di ke yon nèg ki gen mikwo nan men w ann Ayiti jodi a, fòk ou jwe avèk anpil pridans, anpil prekosyon. La justice n'existe pas. Depi wikenn dènye, lajistis la nan men ravisè yo, e sanble yo pa mande ranson pou li.